Yo, yo, sa k ap fèt, se 14 TV Show, show pi cho a. Ak kiyès nou ye la? Izè. LBA papa Djibri. LBA, ou konn show sa, ou konn jan nou pral kòmanse l. Nou gon yon gwo pwojè ki fenk soti la, degaje w bay moun yo yon vès la byen rapid. Dayen konnen m s on Italyen. Italyen, Italyen. Pral pouse n djip pou dan griyen. Dan griyen, dan, ah. E drive, drive. Fò nou ta sot yon mizik ansanm. Yo, sa k ap fèt, kòman bagay yo ye menn, kòman w ap bouje? Nou poze, nou poze, n ap frape. N ap frape piti piti. An bèt. M panse ou nan twazyèm edisyon pwojè sa la menn, kisa sa di pou ou, bro? Nou fyè, nou fyè paske nou p ap fè bagay ki mal. E jenès la n ap fè bèl. An bèl. Alèz wi menn. Lè w jwenn envitasyon pou w vini patisipe nan bèl match foutbòl sa menn, kisa w di tèt ou? Anben, depi e Okap ki envite m yon kote, m toujou prè. Okap ou bloke kounye a oubyen ou te gentan Okap deja menn? Non, m Pòtoprens, Okap, Sendomeng, 3 kote sa yo m ye. Kòman trajè a te ye pou ou menn pou desann Ayiti? M konnen pa gen viza, pa gen bagay kounye a. Kòman w desann menn? Kòm ou konnen fò n pa nan peyi nou, nou pa ka kite l. Alèz wi. Menm si n konnen pa gen viza, lè n ap moute n ba yon kòb, nou poze. Antouka menn, kòman w jwenn feedback pwojè a menn? Yo, tout moun, mwen renmen jan Izè akeyi pwojè a, bagay malè. Yo ban m anpil, anpil challenge, m kontan anpil. Alèz wi menn. Anpil, anpil respè pou tout Izè yo nèt. Alèz wi. M panse gen moun ki te konnen w sou bagay drip, men kounye a menn ou foure tèt ou nan zafè mizik la. M panse nòmalman ou kòmanse yon bèl karyè e ou gen de trè bon atis ki antoure w tou menn. Kòman relasyon w ye ansanm avèk Bourik la, Watson G? Yo, mwen menm avèk nèg yo e tankou frè nou ye bro. Pa gen bagay ipokrizi nan mitan nou. E sa k fè w wè depi yon nèg ou vin nan mitan nou pou dèyè blo nou oubyen pou dèyè kraze nou, nou tou pa fonksyone avè w ankò. Alèz. Alèz. Kidonk ou gen nèg ou ta fonksyone avè l ou pa fonksyone avè yo ankò? Yeah, ou wè tout bagay yo sou rezo a. Non, mwen m pa wè anyen non, e sa k fè m ap poze kesyon. Yeah, ou konnen gen nèg k ap bay ti dezòd. Nou menm nou pa nan fè pale anpil, nou poze. Alèz, m dakò avè w. E LPA, m panse nou pa pral mize twòp, men m gen 5 ti kesyon pou ou byen rapid la, èske w prè menn? Oh mezanmi! Pa lekòl m vin la non, foutbòl m vin jwe. Gade, ou vle nou poze w kesyon sou foutbòl? Non, m ap tann kesyon yo. W ap tann kesyon yo. Ok, LPA, m panse si w ta gen 1 milyon goud kounye a menn, ki premye bagay ou ta fè avè l? Monchè, bagay la, ou konn bagay la biznis li ye Ayiti, ou mèt tal aprann nenpòt sa l ye a, li pa fasil pou travay sou li. Fè biznis, envesti nan tèt ou, fè bagay yo byen, pa depanse kòb la mal. Ok. Si w ta gen chans pou prezidan peyi a pandan 24 èdtan, ki 5 bagay ou t ap fè, ou t ap chanje anndan peyi a? Sekirite, kouran, bay pèp la manje, mete jenès la alèz, pou tout moun viv byen, menm jan ak tout gran peyi. Alèz. Pandan n la tou, kite yon mesaj pou dirijan peyi a menm. Debloke bagay yo, paske pou al Pòtoprens la kounye a, se avyon pou pran 300 dola, e pa tout moun ki gen 300 dola pou peye avyon. Sa vle di, debloke wout yo pou nou, paske pa tout moun ki ka fè gran vwayaj sa yo. Ou konprann? Gen moun ki panse sa pa difisil pou atis yo, paske nou, n ap bouk anpil, nou gen plizyè pwogram. Moun yo wè sa just parèt easy men èske sa parèt easy vrèman? Li pa easy bro, m di w game sa pa easy, m pa tap di l monchè. Game sa pa easy non papa, w ap peye yon avyon 300 dola bro, ale Pòtoprens 300 dola tounen 600 dola. Pou moute Ayiti, pa pral ba w pil kòb jan w panse a bro. Sa vle di, gen de ti depans w ap fè pou yon pwogram e nan pòch ou l ap soti. Sa vle di, gen de bagay nou fè tou e pou fanatik yo bro, nou pa wè kòb la anvan. Nou gentan konnen nou gen tèl pwogram la, fanatik yo ap tann nou, èvèjan fòk nou la, nou fè yon jan fò n la kanmenm èvèjan. Bon, n ap mande pou nèg yo debloke peyi a, paske gen yon pakèt kote nou bezwen al jwe, nou poko ka al jwe. Peyi bloke, gen kote n pa ka peye avyon, gen de lè e pa tout lè krab la gra n ka peye avyon, e pa tout lè pwomotè ap bay gwo kòb bro. Sa di fò dirijan yo fè yon bagay menn pou debloke peyi a, fè tout ti jèn ap viv menm jan avèk tout ti jèn Etazini, nan tout gwo peyi menn. Men kounye a LPA, ou vin gon karyè atistik menn, kijan w jere bagay yo, kòman, èske w gon staff, ou gon manadjè menn avè w? Bro, nou gen reprezantan, nou pa ka di n gon manadjè a 100 pou 100, nou gen reprezantan tankou si w bezwen nou pran yon bòdi ki ka pale avè w, men sa yo rele manadjè a 100 pou 100, nou pa genyen l. Ou konprann sa vle di tout sa yo k ap fèt yo la, e nou k ap jere yo a gran may nou. Kòb pòdi k ap fè lòt pòdi, kòb pòdi k ap achte rad, sa vle di nou pa gen yon moun k ap envesti nan nou vrèman. Sa vle di sa n ap fè a, e pou tèt nou n ap fè l an premye epi tou fanatik yo an dezyèm bro. Ok. Ou panse si w te gen yon staff menn, management, ou t ap pi lwen menn? Nou t ap gentan pi lwen bro, paske ou konnen nan sistèm nan la, depi w di bwa nan tou koko, ou jwenn yon pakèt bòykotaj. Ou konprann? Pasa pasa. Yeah, pasa pasa, nan bò sa m kanpe. Men depi ou kanpe nan bò sa, ou gon pakèt wout ki bare pou ou. Mwen menm, m pa fistre pou sa. M gentan konnen m ka goumen a sa, bro. Ok, alèz. Nan moman an la menn, LPA, kisa w panse ki pi difisil pou jwenn, lanmou oubyen lajan? Yo pa difisil non, papa. Ba yo, yo konnen, fè yo a prensip, epi tout bagay ap vini. LPA, si mennaj ou rich, men li trayi w, èske w ap toujou ret avè l? Non, depi w trayi m, m pa avè w ankò. Ok. Ou mèt te gen kòb nan tout tou dan w. Ok. Kisa ki pi enpòtan pou ou? Lè yon fanm bèl, li enfidèl, oubyen lè yon fanm lèd, li fidèl? Ah, pito fanm nan fidèl avè m, paske w konnen, talè w pral di yo fòk mwen LPA nan vil la. Talè w pral di yo fòk mwen LPA nan vil la. Gen fanm nan k konn lèd nan vizaj epi anndan l bèl. M pi renmen l konsa. Èske nou wè koze? Yeah. M panse nou wè nou afiche ak yon bèl grimèl sou TikTok la, men. E madanm atis la, men. Izèt. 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 Si w ap kite yon bèl mesaj pou li, ki mesaj w ap kite la? Pa konyen sou atis la, paske w gentan konnen depi w konyen sou atis la, nèg yo pral vin pale anpil shit. E lè sa e pa pou mwen l ap lèd, e pou ou l ap lèd. A nenpòt kèl moman ou fè yon shit, LPA ap di shit. Yo konnen madan LPA, men yo pa ka di LPA bouzen, e ou y ap di bouzen. Kenbe tèt ou an plas, pa fè foli pou anyen, ou gentan konnen LPA la pou ou, LPA renmen w, fè bagay yo byen. Mon Dieu. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Dakò avè w. LPA pou nou fini menn, nan tout priyè ou konn fè demand nan pye Bondye menn, si gon priyè ou ta vle Bondye reponn, se ki priyè l t ap ye? Priyè a, m toujou mande Bondye chet pou l fè tout ti jèn Ayiti ap viv byen, paske gen de ti jèn lè yo ap fonksyone, yo ap met gran may, yo panse, gen ki panse lekontrè, yo panse yo nan bagay mal, konsa tou gen chet k ap fè foli pou yo menm jan avè w. Men mwen, m mande Bondye pou l mete peyi a jan pou l ye, tout ti jèn ap travay, ap fè kòb, pou tout ti jèn ap manyen kòb, pa fistre de bagay moun, e bagay sa k fè yon pakèt ti jèn masisi tou, ou konprann, m ta renmen pou peyi a fonksyone nòmal pou tout nèg ap manyen ti degouden yo bro. On l'applaudit, s'il vous plaît. LPA, kisa w di nèg k ap sanble kòb menn pou achte drip, men nèg yo pito rete grangou menn? Monchè, m te konn fè sa lontan wi. M te konn gon kòb la mwen nèg achte yon tenis wi, paske m te gon rèv. Bon, gen nèg k ap fè l ki pa gen rèv. Ki just ap fè l pou fè moun plezi, mete rad pou bèl, pou fè moun plezi, mwen m te gon rèv a sa m t ap fè a bro. Ou konprann? LPA, voye big up pou 5 nèg menn nan mouvman drip la sou entènèt la ke ou renmen swiv. M p ap di m renmen swiv non, mwen se tèt mwen m renmen swiv. M ap pale de nèg ki bay game nan chalè, k ap fè game nan bèl, n ap pran Jobre, Jobre, Soja Black, Lòbèy, Jameson Mi, e gon krezi ki rele Swagger, misye rèd tou. Yeah. Nèg sa yo, ou panse nèg yo ap frape rèd? Nèg yo frape. Alèz wi menn. M panse m te kontan gen w nan 14 TV Show menn. Kite yon mesaj pou fanatik 14 ki pral gade w la. Bay Izè yo love la, bay 14 love la, e nou li ye, nou l ap toujou ye. Izè. M pral met yon ti kè bò non m wi menn. Yon ti kè vè. Yon ti kè vè. Wi, alèz frè m. On love.